Abòne avèk chanèl la pou ka jwenn tout dènye videyo n ap lage. Yo, Baza! Oh, mafya. At gen la, wi. Rete. Gad jan misye trankil pou mont li, mesye. Poze, mafya. Sa k gen la menm? Chè kote m pase la, wi. Chè, monchè, ban m fon chita tou, monchè. Ou konnen m pran chèz, monchè. Ban m pran chèz pou mwen, monchè. Tout di sè m sou kò w la, papa. Tout di sè m la. Sa k gen la menm? Papa, m poze la menm. Sa w gen la menm? Pa gen lavi non menm. Pa gen lavi, patnè, m di bon, se sèl lakay ou m ka jwenn yon ti manje, yon ti bagay m ka distrè m menn. Depi maten m la menn, anyen pa bon nan menm non. M pa pran anyen non. Pa pran anyen menn. Chè. Blanch menn, ou konn tande blanch. Ou wè jan m chita la menn, se kalkil m ap kalkile la, kote pou m fè menn. Epi se de lakay ou m gen espwa wi menn. Ah, pa gen, pa gen, blanch. Kyèt, monchè. Sa m fè? Frè m nan di w la menn, solèy la fin manje m depi maten m nan lari frè m. Bay, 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 kowonaviris sa papa, mwen m pa konprann li menm non menn. Ah, maladi sa fin nan moun monchè. Bay moun ki abi, tout moun nèt malad nan peyi. Kyèt, peyi pa ka mache non. Rezistans la, nou menm. Se, pa kache de nou menn, bagay yo di wi. Baza, ou konn kòman bagay yo ye menn. Mwen depi maten m pa pran anyen, men sista pote yon ti bagay mwen la. W ap pran yon bagay ladan. Bagay yo, ou konn jan bagay yo ye a, e pataj yo ye menn. Bon bagay. Bagay yo ye konsa yo ye, pase pataje yo ye frè. Yon fwa. Pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm. Depi maten m nan lari, m ap mache, epi pyè m fin blanch vin kay misye. Ti kalpen sa, misye pa wont pou l di pou m pran ladann pou m kite pou li. A monchè, m ap fout manje tout, pou misye mèt fache, m ap manje tout, m pa kyè. Se mwen yo rele Don Gensè la, kite mele m. M pa kyè de misye, m ap manje tout. Gade jan misye gade pen an mesye. Depi sou premye kout dan misye fè sou tè sa menn, genlè misye pap banm non menn. E m grangou m ba misye pran ti kal menn. E ti kal m ba misye pran menn epi e konsa moun vin pran moun. Kòm banm tann li fin manje pou m montre l sa m bezwen la. Talè yo mèt sou nan pou. E Baza! Vin non. Men non the boss. Yo baz, se pa w ap ale menn. Chè frè m, frè m ou ye, sa w fè la menn? M pa ka pou m ba w pou yon bagay menn, sa vle di m grangou. Sa vle di ou di m ou grangou, m ba w pran. M ti kalpen ou pote mwen depi maten m pa pran anyen. Mwen chita, ou chita menm ou manje tout bagay la menn. Sa vle di vant mwen plen. Vant mwen plen. Kounya. Bèl bòs wi. Sa ki la, mwen vizaj atistik. Ah, se yon pwoblèm menm. Sa gen? Yo, ou konn chyen an m renmen anpil la baz. Chyen k avè m tout kote m fè a, lè m pa la m kite ap veye kay pou mwen, fè tout bagay. Tankou yon moun. Pa di sa monchè, chyen an ki toutou, ki sekirite w la, toutou a ki mouri a menm. Chyen an mouri baz. Depi m soti, m pa kite chyen malad, m pa kite chyen gen anyen. Chen pa gen je grate, m vin la, m jwenn chen an mouri. Men tonnè boule m, tout jwenn moun sa. Ay fout, ou pa bezwen di m, ou t ap konbat avè m, men kounye a sa w ap fè la. Tire m t ap tire. Mwen m prè wi, m prè m al tire tou a pou ou, depi w ap antere l la, mwen m prè m pral tire tou a pou ou. Ale Ou genlè pa konn ki chen m di w ki mouri a, e chen m nan wi. Epi wi se pou yon moun ki mouri a, se yon chen w m al fouye tou mete l. Pou nou te renmen chen, men si w tande m pou nou renmen, si w bezwen fouye tou a mwen m pral fouye. Mèsi frè m, dayè m gentan gen pwojè. M pa konn si w ka ede m jwenn Pè Kingsley pou ede m pase antèman chen an m pral fè patnè. Bon, chen m mouri, yon chen gen kòt an mouri, m al fouye tou mete l. W ap fè antèman chen an? Konsa avèk figi chen m nan. E pa gen pwoblèm. Si w bezwen Dò Kingsley mwen m ap tcheke l pou ou pou l fè antèman pou ou mwen m ap pa gen pwoblèm sa pa anyen mwen m panse si w te bezwen tou a mwen m t ap Sof sa ou ka ede m. Se tcheke pou nou ta tcheke yo. Men pè a pandan n ap pale. Pè Kingsley e ou n t ap pale la. Kòman nou ye la mesye? Nou anfòm pè a. Anfòm wi pè a. Anfòm? Nou kontan wè w wi pè a. A bon konnen. Kounya n ap pale de ou menm la wi. Kounya misye gen pwoblèm la se ou menm li bezwen. Gen de lè m tout kote ap rele m. Konnen m konnen sa. Konprann sa m di w la, bon konn se yon pè e la m la m la m la pou m bay sèvis. M konnen w ap bay sèvis nan tout bò. Sa e bon patnè m, bon patwon. M gon pwoblèm ijan la. E vre? Apèn m t ap pale avèk misye la, li te gentan, m te gentan di l tout bagay, se yon antèman n ap planifye la. M te gentan di se sèl ou menm m bezwen pou n ka fin rezoud tout bagay. Ah, e bon, pa jwenn mwen pou antèman sa yo. Pase m t ap vwayaje la, m t ap prale, m pa t ka, m gon bagay m al regle nan. M pa konnen si m deranje w, so fò ta jere sa pou nou tousuit paske antèman nou gen pou n fè a se jodi a menm pou l ta fèt. Pi ta. Jodi a menm? Wi, pa gen tan. Ah, monchè. M pa konnen kòman. M konnen antèman, ou te konn vin di m sa davans epi mwen pou m gentan prepare m bagay sa yo. Ebyen, m pa konnen. Men kilè moun sa mouri la menm? Kilè l mouri la? Nou se antèman jodi a pou l ta fèt. M pa konnen paske. Men. Moun nan pa ka mouri pou ni n ap antere l. Se monchè se pa yon moun, se antèman yon chen m genyen. Kòman chen an? A ki kaka misye ap fè? Ki bagay misye ap pale de avèk pè a la? Chen an se tankou yon moun m konsidere l. M pa ka pa fè antèman l. Non, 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 non. E m pa ka jete chen m nan. W ap gade, w ap pran sa. Non, non, non. Se pa M pa ka yon pè. A vle di w p ap ka fè antèman pou mwen? Ou rele m kanpe m sou chemen m. Pou w di m pou m al fè antèman chen pou ou. Ay mwen van derespektan. Sa a monchè gade ou konn sa k pase frè m. Si w konnen w ka yon lòt moun fè bagay sa a pou w fè l. Mwen menm m pa vin pou antere chen. Li pa Sa vle di ou p ap ka fè antèman. Non, non, non. Ay mank de respè M pa kapab. M pa kapab. Men pa gen pwoblèm kòm. Ou jwenn mwen sou chemen mwen, ou rele m, ou konnen kòm se yon pè m ye. Wi men ou pa bezwen enkyete w pè a pase pastè Jòj pa rete lwen la kòm si m pa twò la m t ap toujou al kote l. M pral kote pastè Jòj la m ap bay misye 500 dola ameriken m gentan konnen l ap fè antèman pou mwen. Ou konprann? Pa gen pwoblèm pè a. A kisa w di la pastè Jòj? Wi pase se misye m konnen ki pap di m non, misye pap di m. A monchè, ou ta di m chen an se yon katolik li ye. Pa gen istwa. M ap fè antèman an pou ou wi. Ok, m pa t vle rive nan. A monchè, w ap bay tèt ou pwoblèm. Chen an se yon katolik li ye, m ap fè antèman an pou ou, mèt vini pita. Men kaka. Se Jòj wi. Bon Jòj, bonswa. Salut, kòman ou ye? M anfòm wi. Mwen m t ap pase bò isit la menm, ou te di m se nan zòn sa ou rete, mwen m te pase wè w. Pa gen pwoblèm non, yon bèl travay. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Sekirite a te Kòman kòman aktivite w ye menm? Mwen byen. Ou konnen m te nan zòn nan la, m t ap pase, m jis antre paske m te di nan zòn nan men m pa t fin konnen non men m pase la. M panse w pa t ap konnen l wi. Ou konnen fò w fè tèt la travay. Ah ok. Men aprè sa kot manje w ye la? Èske w pa fè manje lakay ou? Ou wè m ka fè manje? Oh, poutèt ou bèl la ou pa ka fè manje? Non, m pa gen moun k ap viv la avè m e pou kò m pa ka fè manje. Ah, pa gen, ou ta pran met bò kote w. Al di w menm ou vin la, ou pa konn, menm si w pa konn kilè yon zanmi ap vini pou yon ti manje ou pa ta ka fè met la. Ki bò fòk ba w la menm? Pa pwoblèm. M te kot yon zanmi m la ou menm, jis m pa t ap fè anyen lakay mwen, m di ah, m pral lakay mwen epi n ap pale. Ki bò fòk ba w la menm? Ah, cheri m di se vwa m pral voye m bò kote w la. Vrèman? Wi. M di la ou menm, kèt. Se yon fanm Bondye kreye a de men pou m wè w chak jou cheri. Waw. M pa ka fin panse avè w non men depi m gade w m dekontwole. Chak tan m panse avè w m santi se bò lakay ou pou m ta rete. Ou gentan kòmanse dekontwole. Cheri, kòmanse dekontwole m ou menm. Vrèman? Depi lè m te wè w t ap pale ou menm, ou menm, ou te dekontwole vre. Cheri, pa di konsa bagay sa ou menm. Bon, kote m santi m ta. Mesye, silteplè, pa la fout, pa la fout la, pòt la deyò. Pran pòt la, pran pòt la. Pran pòt la. Ah, cheri, silvouplè, eseye konprann mwen. Pran pòt la. Talè, cheri, talè, talè, talè. Konsa ou menm, w ap deyò lakay, konsa ou chwazi. Deyò. Ah, cheri, bon, eseye konprann mwen. Deyò, deyò, deyò. Eseye konprann mwen. Cheri, ah. Kounye a si w fè pitit, e pa sèl ou menm k ap rete anndan kay la, kate sa w vle. Si w gen madanm ou rele l nan telefòn, se yon lòt blòdè k reponn ou ki di w madanm ni pa la. Kisa w ap fè nan ka sa? Oh! Sa m ap fè? M ap poze la, ou gentan konnen e pa madanm ou li ankò. Nan kay li ye avè w wi. Sa pou m di? Ah! M p ap ba w manti mwen menm. Ou pral lage tèt ou nan lanmè a. Fanm baz, fanm ki rele fanm bèl tach baz. Mwen boule konsa baz. Oh! W ap mete gidon. Tonnè boule m. Men m garanti w, yon bagay konsa rive m, yon bagay konsa rive m pa di zan m rive lakay la, m p ap fè ni 1 ni 2. Se. An palan de sa, kot madanm ou baz la? Yo, bon krèy m pral òganize la, m pral bezwen nèg wi. M pa konnen medam yo disponib, nèg ki vle a patnè, ou konprann? Koze krèy sa, koze krèy sa papa mwen menm, m p ap ba w manti, m prèske m pa fè kolaborasyon avèk nou. Sou bil ou patnè, sou bil ou. Bon, m pa prete la non mesye. Madanm mwen. Depi w pa fè krèy nan moman an la w pa alamòd. M gentan la monchè, m la monchè. M konnen w p ap pa la ou menm. Sa vre m konnen w p ap pa la. Kèt min, m gen randevou a madanm mwen nan lè sa. M te dwe gentan pase pran l, patnè a pa pot moto a ban mwen menn. Fò m ta rele l la menn. Ki kote madanm nan ye? Lakay la w te kite oubyen l al legliz? Lakay la monchè men. Li ka nan kay tou pa janm konnen. Non men oh. Ala e konsa li ou ka rive lakay la. Ban m yon minit olye n ap radote konsa. Telefòn nan pa sou men non frè m. Al mache a telefòn sou kò. Telefòn mwen lakay mwen. M pa vle manzè al nan kont avè m. Manzè se yon moun ki pale anpil li ye menn. Yo. Nan moman la li gendwa pa, ou pa bezwen menm rele. Ou gendwa rele la epi ou jwenn yon sezisman. Ah nou pa m pa pale tenten. Non monchè, ou gendwa rele la epi ou pran yon pozisyon la epi ou pa vle ou pa ka antre la. Mwen ki ou ba la mwen rele. Mwen ou pa gen telefòn kounya la kisa w ap fè? Fò m jwenn yon minit m rele manzè menn so m gentan konnen m pa jwenn moto a pou m al chèche. Ebyen rele l frè, rele l. Ah, moun mòde fòk y ap pase. Yo ak gen la. M ba l m bezwen la. Ou pa gen telefòn sou w la? Sa e kokobe jèn jan. Oh, bon bagay. Gade to, gade Ou pa gen telefòn sou w. Mwen telefòn sou w, bay misye yon minit pou li madanm li. Pase. Sa m konnen. Gen sa. Ou mwen boule m, ou pa pase nan baz avè nou ankò, menm yon minit nou pa gen. E ou menm ou pa gen tou. Telefòn mwen. M pa gen. Gade, gade, gade koko telefòn. Ah men jan ou konnen m e pou sa m la. Ah mouche. Ye m ap rele Lady a menm. Li ka monte tout bèl medam. Mesye silans mesye m ap fè avè w. Madanm li se pastè. Oh. E sa li ye, fò te ka rele madanm li. E jan wè li a la, l ap monte tout. Tann mwen, e, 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 mesye, tann on, bon, tann on bèl, vin on bèl istwa non, men pandan m ap ekri nimewo madanm mwen la, men m wè se fanm dous mwen k moute sou telefòn kokobe a. Egzakteman, e sa k te rete, menm t ap pale w talè a. Kot w jwenn nimewo sa? Konprann pa nèg a konsa non frè. Konprann pa nèg a konsa non frè. Nimewo sa m di w, ki bò w jwenn li baz? Non, ou pa ka bay nèg la. Mwen poko vle jodi a, m ap tou fò, m p ap touye w non. Men telefòn. Non, ou pa ka bay nèg la, ou pa ka bay nèg la. Kote w jwenn nimewo sa la? Kote w jwenn? E pou ba l kou. Ou te. Men kaka. Nèg yo la. Nèg yo anba wòb yo. Oh, epi blòdè nan lari. Oh, gade yon tenten pa Katrin. Bèl bagay, hein? Alo? Alo? Ah, ok. Pa gen pwoblèm. Depi lè yo vini ap fè kaka. Oh. Bat politik la te gen stati non pèp mwen. Kòb la ye, kòb la ye. Lè mwen te a kòmandan, hein. Pastè Jeffy, sa k nan men w la, pastè? Ou avèg, e bon zam ou wè nan men m la? Ou kwè m konn tout pastè nèt, se yon sèl bagay yo gen nan men yo, bib yo gen nan men yo kòm zam. Jan moun sa pyeje a la, konnen w pa konnen, wè mwen menm, m gen sa pou m konbat avèk satan, e m gen sa pou m konbat avèk ti vakabon nan lari. Rete! Son grèf mal tòtye de pyese. Yon towo bèf pike krab jigote, son chini foumi anvayi. Lavi pa garanti jouk nan zo sa pouri. Son kòk k ap pran move kout bèk, yon zonbi rebèl k ap pran frèt. Ki mare kòz li a sa k ap vale van depi kòk chante. Jouk bourik ranni, kò trip yo pa sispann tòtye. Li bouke tire soufrans li mande kite. Grangou nan vant pa konn tanpri souple, li pa ka rete toutan nan rete. Ou bèl wi. Bonsoir. Kòman w ye? Byen. Waw. Ou tèlman timoun ki byen ak lèt. Mwen renmen wè w wi. Ou bèl. Poukisa w gade m konsa? M pa gade w mal non. M ka fè kò w kontan wi. E vre men fon ti chita non. M kontan wè w anpil wi. M ta renmen m al lakay mwen avè w wi. Se vre? Wi. Oh oh. Sa kokobe sa konprann? Sa m raje la, m pral lakay la, m pral dekale po tèt li. Lè w nan kokobe depi yo wè fanm yo renmen fanm. Pa okipe l. Ah ok chéri, m pral lakay ou avè w. Ou pral avè m vre? Wi, honnêtement. Yon mwa fanm sa. Men ede m leve non. Ou konn son kokobe m ye. Wouyy. Non, ann fè isi pito. Son tranche ki kenbe l, yo pa vle kase. Yon wousinyòl ki gen ki vle chante libète. Son pakèt ki fin tounen pwatrin k ap kriye. Se yon bann lòt k ap chita tann. M pa janm manyen moun lakay mwen non. Se vre cheri? E ou menm? Mwen ta alèz kò alèz. Ok cheri. M se lakay mwen. Ok. M chita nan chè. Ou konnen. Mwen genlè santi chalè tou cheri. Ah wi. Cheri la. Ou pa bwè anyen? M santi chalè wi. M ap bwè yon bagay wi. Men tire mayo sou ou cheri. Non men kite l konsa. E ale nan friz la lòt bò a. Epi w ap jwenn yon bagay la. Ok, pran ti bagay pou w ap bwè, yon bon ti dlo oubyen yon ti ji? Non, m pa bezwen dlo, ti ji bagay. Konsa menm panse m vin ba l piyay, m pral pran tout sa t sou li la epi tou m fè l dòmi m met kò m deyò. Li pa konn a ki fanm li pran lan. Cheri, men ti ji a, m pa konn li dlo non. Ou gentan vini? Wi cheri. Byen glase la, desann chalè a, chita. Chalè m ap bwè la. M santi chalè wi mwen m ap bwè l talè. Oh, m nan bwè ji a kounya cheri, oh. W ap fè l deglase cheri. M ap bwè l kounya. Poukisa w pa vle bwè l kounya bebe? Talè m ap bwè. Oh, w ap bwè ji a kounya cheri. Ay, mwen menm mwen vre. Mwen menm tou cheri, mwen menm tou. Bèje, e pa w pa vle bèje a, bèje? Talè m ap bwè l cheri. Talè, bebe, talè, talè. Non, ou mèt mete l la, talè. M ap bwè l talè. Ok? Ok, cheri. M santi chalè, m ap bwè l epi, m ap bwè l epi m pral benyen talè tou, ou konprann? Ah, ok. Waw, ou bèl wi. Bèl cheri. Wouyy! M t ap chache yon bon nèg. Ou pa renmen m vre? Oh, m pa renmen w cheri. E pa vre bebe, pa fè sa, m renmen w. Ou renmen m? Wi. Pa gen pwoblèm. M ap bwè talè cheri. Ok bebe, men w pa vle bwè ji a. Ou konn sa w fè m mwen la? Kisa cheri? E telefòn mwen an m bezwen chajè a. M te kite l nan beny nan tande. Al pran l nan beny nan vre? Pran l nan beny nan. Dakò cheri. Mwen ok cheri. Ay, konnen m pa konnen. Men wi. M pa jwe. M pa konn kiyès yo rele mwen menm. Pase wè m kokobe. Li ka se li ka fè m fè m yon bagay mal. Pwoblèm nan pa pral sou mwen. Oh oh! Hey, kokobe a genlè dòmi. Bon. Li pral byen pase la. Oh oh! Li genlè dòmi. Oh, byen pase. Ey! Tounen vin bay kokobe sèvis. Tounen vin bay kokobe sèvis. Abòne avèk chanèl la pou ka jwenn tout dènye videyo n ap lage yo. Sa w ap fè la? Ou pa fè anyen, bon. M te vin wè e si te bon bagay, men m konnen. Oh, e se ou ti patnè a t ap pale a? E sa w mache fè? Mwen menm? Wi. Mwen menm nèg ki plis serye nan zòn nan m ye wi. Non, e de ou l ap pale a. Ah, e sa w ap mache fè manje manje ka moun? W ap jwenn moun k ap fè w mouri mò vant anfè. Oh, vwazin, kisa w ap di vwazin? Wi, mete w deyò. Ah, vwazin pa mete w deyò. Oh, vwazin, oh. Vwazin, vwazin, oh. Vwazin. Non, vwazin, mezanmi. M pa wè sa m fè a misye vre non men. M pa wè sa m fè a misye. Yo bon premye manje bon mwen, m sere l. misye manje m. Men sa l vin manje l ankò. Sa l vin manje l ankò. M pa wè sa m fè a misye vre. Hein kounya men gentan fimen, men gentan nan nwit la. Kijan m pral dòmi la? M pa gon goud. Hein m pa gon goud. Wè misye m wè sa m wè sa m fè pou li. Kyèt mesye. Bon kisa pou m fè menm? Antoulèka m wè m visye vre wi. M visye bon. Imajine w sa pou m fè. Kisa m dwe fè? Pou li. M wè sa m ap fè pou li. M ap chavire zanmi an yon bò, m ap chavire zanmi an dèyè tèt mwen pou m wè misye ap konn kiyès ki rele MB a. L ap konn kiyès. Kounya sa m konnen m pral manje la. E men gentan fin lannwit. M pa wè sa m fè vre. M pa wè sa m fè. Misye visye anpil Don Gensley, Don Gensley. E sèl nèg m ap pi rayi nan vi m baz. M ta kite visye. Bon kote m pral manje. Bon fò m ta kyèt. Peyi a pa gen travay. E m pa nan peyi. A kounya m di m kite visye la m pa pran nan cho. A! Zafè. M ap met may, m ap met may mwen lòt fason monchè. M ap jere may mwen. A kounya si m kite visye la gade ti vyann gen sou kò m nan nèg krazèt la dja m ap vin chèch. Misye, sa m pral fè? M ap oblije dòmi konsa. M ap oblije dòmi konsa. Ka kiyès m konnen m pral la ankò? M te gentan al ka vwa. Ka kiyès m konnen m pral la ankò? M p ap pran lari, m ap oblije dòmi konsa, en. Si m ta al ka vwa la ankò, e li te gentan di m li pa gen manje, e pa kòve m pral fè? E plis pou Don Gensley la tou, e pa mechan k nan kò l? Mechan k nan kò misye. M ap oblije dòmi konsa. Monchè, m ap mete yon lòt, m ap mete yon lòt may, yon lòt fason. Fò m manje, fò m bwè. Ah! Gade desepsyon m pran mesye, pa di m nan gwosè do m wi men. Gwosè do m. Antoulèka m pa dwe al nan kantine avèk li, sa m fè? Bon m mande l li pa ban mwen. Lè m mande w pa ban mwen, m ka pran m pran. Bon, mwen p ap kite visye, m visye pou lavi. Pou lavi! Mwen p ap kite visye. Eh! Kite visye. Kounya la, sa m manke la? Dòmi konsa, Bondye. Dòmi, dòmi grangou sou konsyans Don Gensley. Senyè pwoteje m. Mwen oblije dòmi. Chache yon legliz m fè street lan tou dèfwa ou konprann. Mwen m pa ka chita ap plede bagay m pa gon moun pou m pale ou konprann chita. M ap met kò m nan lari. Nan lari. Kite m ale. M pa rete non. M santi m mal anpil. Sa fè m mal. Vwazin nan. Vwazin nan fin avè m monchè. Oh! Dye. Kèt men nan, banm pati la, banm wè si ma finalize bagay sa la menn, paske devwa yo anpil devanm nan la wi, e men piti a ap anmèdem la, anvan m ale la, fòm kite bagay pou li poul ka gade menn. Piti sa tèlman anmèdan menn, m pa ka konprann anyen menn. Nan lè pou m leve maten an la mesye. Bay vakabon an menn. Vakabon an fèm dòmi tou grangou menn. M pa wè sa m fè ankò. E m gen pil bagay menn pou m ta kite tou ap mache la wi menn. Tèt chaje menn, tèt chaje. Bon dat sa menn a matant mwen poko leve pou l pot manje pou mwen. Sa kap pase konsa menn? M tou pwofite fè ti lè a la pou l ta pot manje a mwen men jis kounya m wè l poko janm vini menn. Kòm se Bondye ki te vle l paske si Bondye pat vle l m pa tap janm ka dòmi grangou. M gentan fin sot benyen la, m chanje rad sou mwen, m ranje kabann nan la, ti fanm nan voye rele m, fò m al kote l. Ooh Jezi alon peyi moun ap viv mesye. Oh apa te dera toujou wi. An bon se ou menm map tann la lè fini apa gentan retire bagay ki te nan tèt ou yo. Wi. Tèt chaje. Mwen pral penyen. An ou pral penyen wap fè kò a bèl. Wi. A men m renmen sa wi frè pou lè tonton m vini papa pou l jwenn madanm li byen bèl. Wi. M renmen sa wi. Bon bagay la ma fin finalize la anvan epi apresa. M prale, ou konnen m gen bagay pou m al jere nan lari a la. Ou pa kite anyen mwen. Zen menn. M pa konn sa pou manzè fè m. E menm yon goud m pa gen, m achte menm yon kola ba li menm. E lè nou jan nou bezwen fanm. Sou kont vwazen an m met ti espwa m. Kabann mwen byen fri la. Oh, m te kite manje pou ou pitit, ou pa konn sa k rive m yè swa? Kisa? Sa k pase menm? Oh oh, pandan m kite manje a, yon ti patnè nan zòn nan te rele Don Kensley. Kensley, Don Kensley, Kensley pa konn konnen. M pa tèlman chita, m pa vrèman konnen moun yo nan zòn nan. Poze, granmoun ap pale. Li vin la pitit rantre anndan, li mande m si m pa gen manje. M di l non m pa gen manje. Epitou, M annik antre, m al pran yon bagay nan chanm nan, m fè yon ti tan nan chanm nan. Lè m soti, m jwenn li manje tout manje a. Epi, m antre la yèswa byen ta. E sa k fè m pa rele w, paske ou gentan ap dòmi. M di konsa manje ap byen itil mwen maten an pou m manje anvan m pati. An an, tèt chaje. Don Kensley manje tout. Mwen ti chanm mwen byen bèl la menm. Fanm ta gon pwoblèm nan wout la la. Lè yo mennen m vini pou wè kay mwen byen bèl oubyen si m pote fanm nan tou. Baton chokola. Men kounya m pran lari wi. Ebyen, nou menm n ap toujou la pou n bay paske vòlè pa janm genyen pase mèt. N ap kite lanati fè travay li, nou pa fè anyen pou li non. Men gon moun li pral fè sa, y ap ranje yon manje pou li. Anben, kite l. Kite l. Pa gen mache chache pa janm dòmi san soupe. Non. Anben oke, pa gen pwoblèm. Dakò. Anben dakò, m ap fin fini sa la epi m prale. Si w sòti deyò ou pa jwenn mwen, konnen e ale m ale. Anben oke. Lè w prale wa rele m. Wi, pa gen pwoblèm. Kèt menm. Konsa peyi a ye. Nèg la ni tande ka moun yo pa bal anyen epi w tande l manje manje. Gad on tenten mesye. Mò vant anfle y ap mouri nan peyi sa. Bon, jou m ta kwaze misye, m ap priye Bondye pou m ta tou gen manch mwen sou mwen. M ap tou fè tèt misye. M ta priye Bondye se yon lannwit pou m kwaze l. Pou tèt misye wè. Kounya non. Fò m degaje m. Fò m mache tou ame. Nenpòt lè m kwaze misye pou m fè tèt li pou mèt li. Kòm sa ka rive pa gen granmoun. Kite baz. Ou wè m pral met bagay la pou ou. Pou w rete gade la. Epi, lè m vini pou m ka jwenn ou ladan l. Epi pita, n ap pale. Tande, paske m pral pati, m pral met bagay la pou ou la. Epi pou w kapab gade tout videyo yo nèt, tout ti bagay timoun ou renmen yo. Epi, lè m vini, n ap pale pita. Poze frè m, sa fèt? Bagay frèch k ap boule papa. Poze papa, nèg poze men. M ba ou, yèswa m lakay ou, m ba ou, ou dal nan krèy papa. Se pa krèy, ki bagay krèy sa menn? Ou konnen timoun legliz mwen nan, ki bagay krèy? Gen lòt ti bagay k ap jere ou menm papa. M w ap byen pase baz. M al lakay ou yè maten, se pil òdinatè w, pil swag ou m al vo anndan lakay ou, men gade la ankò m kwaze w baz se an an, se louk sèlman k ap bay. Kòman w pase nan betiz la? Anpil moun nan lari a menn, yo wè m fre, yo pa konnen sa k anndan vant mwen. Kòman sa k anndan vant mwen la? Se ti trip k ap baz. Ebyen baz, ou anraje menn, kòm w ap met bagay sou yo baz, met bagay nan vant ou anvan. Yè maten ou konnen ou pote yon manje pou mwen. Wi m te pote yon manje. Paske m pa gen moun nan tè Sendomeng, se vwazin nan. Men pandan se tan papa, pandan w ap pale ou pa gen moun nan tè Sendomeng nan frè. Fò degaje w chèche yon ti fanm nan peyi a papa. Ou ta gon moun nan kou m nan fanm ou ta pral lage m. Anben, a pa konnen w ap wè l vant ou ap mal pase, wè l ap gaspiye kòb ou nan fè frèch. Vwazin nan pote yon manje pou mwen. Manje li pot mwen an. Ti visye nan Sendo, ti visye ki nan lari a. Sa rele Don Gensley. Gotta catch 'em all.